Chocolate? The chocolate. Okay. My name is Uncle Kenchi. Yes. Where you live? Is a question. Huh? Non, vagabon. Kenji se yon gwo vagabon. Oh my God. Oh, you very nice. Kòman pou m di dan? Degaje w, bat bouch ou. Mete. Very nice mouth. Mouth. Fè jès la, fè jès la. Teeth, teeth. Uncle Kenji di, yi, yi. I said teeth. Very nice teeth. Very nice teeth. Yes, teeth. Your teeth. Very nice. What, oh, my teeth. Yes, your teeth. Yeah. You can see. Oh, thank you, thank you. Uncle Kenji, sa youn nan madanm mwen yo. Uncle, sa se youn nan madanm mwen yo, uncle, sa se youn nan madanm mwen yo. M gen anpil. Ki bò l ap viv, di? Canada, sa youn nan madanm mwen yo. You live in Canada? Canada? Oh, L ap vin wè, l ap vin wè, l ap vin wè m Mexico trè byento la. You live in Ottawa? Ottawa, she's live in Ottawa. You Haitian? Am I Non, Asian? Kanadyèn li ye. Kanadyèn li ye. You Haitian? Kite Kenji pale. Kilè se yon Ayisyèn ou ye la? W ap foule kò w. Non, li pa Ayisyèn, li pa Ayisyèn. Li pa Ayisyèn, No, she's not Haitian. Toronto, you live in Toronto. Non, li pa Toronto. Li pa pale anglè tou, non? Gen yon lòt lang li pale tou, wi. Non, anglè li pale. Anglè li pale. Bat bouch ou byen epi l ap konprann ou byen. Oh, she's Jamaican. Oh, she Jamaican. Josma, Josma, n ap kite Uncle Kenji batay la. Kite l batay la. Non, nou pa ka fè sa, non. Non, Kenji, jere tèt ou, cheri. Fè ti prezantasyon avan tou. My God. Mande kiyès ki mari nou de a la. Mande kiyès ki mari nou de a la. Ankò di konsa sitiyasyon konplike. Ah, you speak French too, no? Only English? Only English. Only English. E madanm mwen li ye ankò. Ankò, ankò e madanm mwen li ye. Oh, anglè sa, yon gwo anglè li ye wi. Ok, wait. The guys tell me you are a girlfriend a one. What is? Yes. Aha! Eh? Which one? Which one? Which one your boyfriend? Which one? And the two. Ralph. Ralph. Eh? Ralph. Ralph. Oh. What? Mande, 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 mande èske li renmen Ralph ak tout kè l. Okay. You speak, you love Ralph? A tout kè l, mande èske a tout kè l. 100, ou ap pede di m a tout kè, fò pa di a tout kè an anglè. 100% in your head, in your heart, heart. Forget.